Bagay la te vrèman mangonmen. Pandan nèg yo ap pete bal, lapli a vin tonbe. Pandan lapli ap tonbe, nèg yo sou sa. Paske mwen m sonje lè m timoun m an pwovens wè lè lapli ap tonbe se lè sa a jenn gason grangou, jenn fanm grangou. Lè lapli fin tonbe degaje w mete chodyè sou dife pou fè manje. Men sa k pral pase. Lapli a poko fin tonbe gen ti farinay lapli toujou. On a raté le coup. Les hommes de Grand Ravine w ap gade yo sou videyo a kote ke nan yon premye videyo nèg yo te tante pran trelè sila. Yo kanpe trelè a e y ap fè trelè a antre. Men kisa k pase ojist? M santi ke malgre anpil fwa nèg yo konn fè fas avèk lapolis, nèg yo konn kouri dèyè lapolis, men nan sa m t ap gade a, te genyen kanmenm yon espri denferyorite dans la tête de ces hommes armés là. Paske nan moman nèg yo pral pran trelè a, blende yo ap vini, nèg yo di woy, men blende yo epi nèg yo repliye. An nou fon ti gade sou videyo sila a. Chèf mwen, chèf mwen! Beaucoup de respect aux gens de U-News comme ça. Ça s'appelle U-News. C'est cette petite vidéo nou kapab retrouve sou rezo sosyo et ki kapab devenu très viral. Ça porte la marque de U-News. Ebyen fò m di nou ke pandan nèg yo antre a sa pa rete la paske nèg yo pral soti e nèg yo pral soti sèt fwa si se pou kapab ransone de kamyonè, se pou kapab ransone de moun ki yo menm tou ap mache a pye paske nèg yo bezwen bagay pou yo fonksyone. Si m ap kritike, m kapab kritike nou, nou konn poukisa? Mesye, nou gen zam nan men nou, oke, se vre, nou kapab fè sa nou vle pou nou fonksyone. Sa kapab rive ke Ti Lapli pa gen ase mwayen pou li jere nou. Nou chache yon jesyon pou tèt nou. Men, gon bagay nou pral konprann mesye, lè n desann nan lari a konsa, lè se pòv malere, nèg ki ap lwe yon kamyonèt pou l kapab fè yon ti lajan manje, moun k ap trimen anba lavil la, dèfwa anba kout bal, lè se moun sa yo n al fouye, se di nou tou di yo, pa pase nan zòn sa ankò, nou dezète tèt nou, nou p ap fonksyone. Tande byen, ou wè nan yon sosyete, fòk chak moun fonksyone. Ou wè kesyon bandi, se yon bagay fòk yon nèg ou jere l byen paske lè w ap pale pou moun pa di ou nan kan bandi e pou bandi a li menm tou konprann gen bagay l ap fè, fòk li genyen yon ti pitye pou moun ki nan antouraj li. Sa m vle di pa la mesye, lè moun pa frekante zòn nan ankò, p ap gen aktivite, nou p ap ka jwenn anyen. E nou nan yon sitiyasyon fò chak moun chache ti bagay pou tèt yo. Ou ka pa dakò avè m, nèg ki vòlè a, se vòlè l ap vòlè. Prezidan peyi a li gon jan li menm li travay, senatè yo gon jan yo travay, nèg k ap fè politik yo, yo gon jan yo travay. Donk tout moun travay, yo touche, gen nèg k ap fè kòripsyon, gen nèg k ap brase lajan. Men ban m di w yon bagay, konn pa gen diferans ant nèg sa yo ki gen gwo zam nan men yo avèk yon nèg k ap fè kòripsyon. Si pa egzanp yon nèg gen yon gwo zam nan men l, li parèt, li di w a monchè, mwen m pa bon la non epi l brake w, epi nèg la jwenn 300 dola sou ou, li ba w 150, li pran 150. Epi mete avèk yon nèg k ap fè kòripsyon, nèg sa yo ki nan politik, k ap manje rezon pèp la maten, midi, swa, èske gen yon diferans? M pa vin defann bandi, paske kèlkeswa sitiyasyon ki genyen, yon nèg ou ochwa pou w antre tèt ou nan bandi. Men pandan nèg la nan bandi an tou, dèzòm politik pa kapab ap fòse yo pou yo rete nan bandi an paske se la a yo fè bè. M te vle deplore sa pou m di nou ke mesye, lè nou pran lari an, ajisman an pa ka fèt konsa. Ti malere parèy nou, moun pye sal anba lavil, si se yo n ap fouye, sorry, ann fon ti gade sou videyo sila. Waw, bagay yo rèd wi la mezanmi, bagay yo rèd. Mwen menm kesyon m ap poze tèt mwen, m anvi di, èske n ap rive yon lè pou sitiyasyon an pa dejenere menm jan ankò o nivo de wout Matisan? Paske gon bagay pou n konprann la, ou wè sa k ap pase la nan Matisan mezanmi? Gen anpil machin ki pa antre. Dènyeman, gon pakèt machin se sou Channmas la yo pake. Manje ap pouri. Lè ou pase nan wout pou kapab travèse nan Matisan, machann yo ap dòmi nan lari an. Donk, ou konprann ke sitiyasyon sa a, nou kapab kontinye ladann konsa. Men, sa k pi mal dan tou sa, vous regardez en face, il y a une situation cruciale, une situation catastrophique ki mande pou ke otorite yo kapab di yon bagay. Nou pa fè anyen, nou chita la, n ap fè politik, n ap fè jwèt woule m de bò. Chak nèg kanpe yon kote l ap bat lestomak li pou l di se li menm ki chèf, se li k dwe fè, li se sa ki li menm pa nan batay. Ban m di nou yon bagay mesye, li valab pou tout moun k ap viv nan sosyete sila. Ou wè jan nou ap viv la la, si gon tranbleman de tè pase, tout nèg ap rele anmwe. Anmwey Bondye sekou! Ni nèg ki gen zam nan, sa k pi gwo kriminèl la, Prezidan, bon kòm nou pa gen prezidan yo te asasinen l, premye minis, tout lòt moun ki gen nan peyi a, tout moun ap rele anmwey sekou. E pandan nou menm, yon katastwòf kapab pase, nèg ki a zam nan ap rele anmwey Bondye sekou, gon ti malere ki ap sèvi Bondye, ki ka sèlman di amèn alelouya, paske l kwè nan Bondye. Mesye ban m di nou bagay, m pa konn sa pou m di ankò, ban m fè yon ti pale avèk kaporal la. M konnen sitiyasyon yo difisil kapo. Pa gen lajan, fò nèg yo al chache. Sa ka rive tou nèg yo al chache ou pa konnen. Men, m ap pale avèk mesye yo tou e ou menm, mande nèg yo yon maksimòm pitye pou moun k ap viv anba lavil yo, pou moun k ap trimen maten midi swa yo k ap chache ti kichòy paske si se pwòp frè nou n ap fouye, n ap dekapitalize pwòp frè nou. Ti malere ap sibi kidnaping. Peyi sa a, èske li mande pou yon moun kontinye viv ladan l? Pa bliye m te di nou mwen m ap rete. Men mesye, wè jan peyi a la a, jan l ye la, si l pi mal, se lòbèy nèt wi. Malgre sa mesye, li fè bon de vivre dans ce pays paske gon pakèt nèg se tete ap tete. Separe richès peyi a tou. Paske si n te separe richès peyi sa depi lontan, tout ti jèn sa yo ki gen zam nan men yo, Ti Lapli ki gen zam nan men l, petèt li te kapab yon bon sitwayen, yon sitwayen onèt, yon sitwayen ki gon bèl metye nan men l pou defann tèt li. Men jounen jodi a la a, nou lage jèn yo nan yon sitiyasyon, se zam pou yo kenbe. Elas, nou gentan antre fon nan lanfè a, pa gen anyen k ap sove nou ankò. Nou kapab jwenn yon ti amelyorasyon, men chanjman sitiyasyon peyi sa a, se sèl Bondye ki pou rete anlè a pou di l ap chanje peyi sa a. E l p ap met pye l atè a non, paske tè sa a twò modi. Merci beaucoup la famille, comme toujours, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pour nous dire que vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!